Bonjou, jodi a nou prale montre w yon machin. Jodi a nou Machin sa se yon Hilux 2018 ke nou pral demare ansanm avè mwen. Ok, nou kapab remake ke Ok, nou pral montre w kòman pou w itilize limyè yo, jan ke m t ap di feu de position, feu de croisement, feu de route. Ok, lè ke ou itilize feu de position an, ou itilize l avèk manèt sa, ok, ou pase li yon fwa, e ou kapab wè li, se limyè sa, ok, se limyè sa, se li menm ki di w ke feu de position an pase, e ke w ap wè dash lan, li limen tou. Lè ke ou etenn feu de position an, dash lan li menm l ap etenn. Ok, ou limen feu de position an, dash lan limen, epi li montre w li avèk ti limyè vè sa. Lè ke ou pase feu de croisement an, ok, feu de croisement an, li limen, ok, se dezyèm feu aprè feu de position an, ok, li nan manèt lan, se li menm sa, ok, ou wè feu de position, feu de croisement, epi ou pral pase feu de route. Lè w pase feu de route lan, ou wè ke li fè avèk limyè sa. Ok, sa vle di ke tout sa ou wè ou fè nan machin nan, li voye mesaj lan ba ou. Ok, P sa se a lèd de parking nan, lè ke nou di parking nan, se handbrake lan ki on, ki fè ou wè P sa. E sa nou konnen se pou tanperati machin nan, sa se pou gaz lan, e nou te di sa se pou tou motè lan, sa se pou jan motè lan li mache, e sa li menm se pou kilometraj machin nan, ok, piske machin nan li menm li pap mache la, li pap kouri la, e ke se motè an sèlman ki ap mache, nou wè motè an ap mache a 1000 tours par minute, ok, sa se pou ke nou kapab byen alèz ansanm avèl, se feu de détresse lan, se li menm sa. M te di nou sa deja, nan tout machin, n ap wè ke bouton yo fèt diferaman, men l ap toujou gen ti sin triyang lan ladan. Gen kèk ti manèt ke nou sipoze konnen, tankou manèt sa yo nou gentan abitye ansanm avè yo deja, ki se pou monte vit, desann vit, e lòk machin nan, ok, sa vle di lè m di machin nan, lòk pòt machin nan, epi sa li menm ki se pou retwovizè lan, ok. Lè ke nou bezwen regle retwovizè lan, nou jis regle li, ok. Si ke nou bezwen mete li sou agoch, ok, ebyen si ke nou adwat, nou vle di R lan se pou right, epi sa li menm se pou left. Lè ke nou bezwen regle li, si ke nou bezwen regle sa agoch la, nou mete l agoch epi nou vire l. Ok, jan ke nou bezwen nan. Si ke nou bezwen regle adwat, nou mete li adwat epi nou vire l jan ke nou bezwen nan. Ok. Bonjour, bonjour, bonjour tout moun. Jodi a nou pral fè yon ti similasyon sou kòman pou demare oubyen kòman pou start yon machin a transmisyon manyèl. Ok. La nou gen yon transmisyon manyèl ki genyen 6 vitès, e ke nou kapab di 7 vitès paske li genyen 6 vitès avan plis bak la retou. Ok, nou an afè ansanm avèk yon Hilux la, e ke ki gen 3 pedal. Ok, jan ke nou ap gade a, nou gen 3 pedal. Ok, sa se pedal klòch, sa se pedal fren, sa se pedal akseleratè. Pou ke nou start li, nou ale nan kle a, nou wè kle a, epi nou pase kle a. Pandan ke nou ap pase kle a, fò ke nou sispèk ke, gade, pye mwen pa sou klòch. Ok, pye mwen pa sou klòch, e ke mwen mete machin nan net. Machin nan, li pa start. Ok, machin nan pa start, mwen pase kle, machin nan pa start. Men, yon fwa ke mwen mete pye mwen sou klòch lan, ok, li start. Fò ke nou mete nan tèt nou ke se pa tout machin k ap ba nou chans sa, san ke nou pa klotche pou ke li start. Paske sa konn koz anpil dega, moun nan pa menm konnen sou ki vitès ke machin nan ye, si ke li net, si ke li sou premye, oubyen si ke li sou dezyèm oubyen si ke li sou retou. Ok, la n ap gade jan ke mwen rantre retou lan, se pa menm jan avèk lòt machin yo. Mwen rantre li, mwen pine, ok, sou bò pa m nan nèt, epi mwen monte. Nou tande yon son ki di ke bak la rantre. Lè ke nou tande son bak la rantre, ok, la, machin nan li sou bak. Ok, si ke mwen bezwen mete li net, m p ap menm fè anpil mouvman, mwen jis retire sou bak, epi li prale sou net pou kont li. Ok, jan ke nou wè bak lan, se pine, epi bak. Nou tande son an ki fè tenk, sa vle di bak lan rantre. Ok, lè ke m bezwen mete li sou net, m pa fè anpil mouvman, se, ok, se apre sa, depi n ap rantre premye, nou fè premye, dezyèm, epi twazyèm, katriyèm, senkyèm e sizyèm. Ok, sa vle di, se yon bagay fòk nou pran anpil atansyon pou nou fè lè nou wè jan de machin sa yo, pou nou pa monte sou yo konsa epi nou panse ke nou pral start san ke nou pa peze pedal danbreyaj lan. Ok, pedal danbreyaj lan li vrèman, vrèman enpòtan lè ke nou wè yon machin a 3 pedal pou ke nou toujou mete nan tèt nou ke nou ap e peze klòch pou ke nou kapab start. Ok, merci beaucoup et bonne journée. Ok, kounye a la nou pral demare. Lè ke nou di nou pral demare, nou pral fè bak. Ok, jan ke nou di a, nou genyen levye a la. Ok, nou wè sa se retou n ap mete, nou pine. Lè ke nou pine, nou rantre bak. Lè ke nou rantre bak, epi nou desann handbrake lan, oubyen fren a men an, jan ke yo di la. Apre sa, nou dispoze men nou sou volan a 10 zè 10, men piske nou gen telefòn nan men nou, ke nou pa kapab mete l a 10 zè 10, men nou wè dispozisyon an. Pou ke nou demare, nou konnen mouvman an deja, se soulve pye nou sou klòch lan tou piti, epi son motè a ap chanje, ok? Son motè a chanje, lè son motè a chanje, epi nou libere fren an. Lè n fin libere fren an, machin nan li menm li demare, lè machin nan demare, nou ap chèche direksyon ke nou vle a. Ok, nou kapab swiv ke machin nan li menm l ap demare la. N ap fè avan. Ok, se toujou menm jan pou. Ok, se toujou menm jan. Fè ti soulve pye sou klòch. Epi machin nan demare. Ok, nou wè mouvman. M swete ke nou konprann. Ou kanpe, ok, swa ou anbreye machin nan sou premye, epi ou rale handbrake ou, apre sa ou apre sa ou etèn, ok, la machin nan li pa gon pa l ap fè, ok, ou kapab wè, mwen retire pye mwen sou klòch, mwen retire pye mwen sou fren, machin nan li rete tenpla. Alò, m swete ke nou konprann tout bagay sa yo, paske se yon ti kras bagay ke yo ye, depi handbrake ou on, depi machin ou sou premye, sa vle di transmisyon an li menm, li anbreye. Ok? Merci beaucoup. E la, nou pral demare yon machin a transmisyon otomatik. Lè ke nou di transmisyon otomatik, nou kapab wè sa se plasman pou mete pye goch ou, paske pye goch ou ap imobilize la. E sa se pou fren, e sa se pou akseleratè. E nou start machin nan. Ok. Nou asire nou ke li sou parking. Epi, nou pase kle a. Ok, piske se avan ke nou ap fè, nou pine. Lè m di nou pine, sa vle di nou peze sa. Epi, nou fè 2. Epi, sof sa sèlman ke nou genyen pou nou fè, se soulve pye nou sou fren an. Ok. Apre nou soulve pye nou sou fren an, machin nan pa demare, sa vle di ke handbrake lan li on. Nou retire li. Ok. Epi, Nou soulve pye nou sou fren an, machin nan sipoze demare. Machin nan demare, pa gen anyen ke nou ap fè ankò ke ba li direksyon. Se sa k fè m toujou di, yon machin a transmisyon otomatik pi fasil ke yon machin a transmisyon manyèl. Sa vle di se nou menm ki pou konnen kisa ke nou bezwen, si nou bezwen konn kondwi byen, oubyen si nou bezwen alèz ansanm avèk tout machin. Ok, yon fwa ke nou rive kote nou prale a, nou mete machin nan sou parking, epi nou mete handbrake nou, apre sa nou etenn machin nan.